Ok, bonjou, bonswa tout moun k ap gad videyo sa. Tit videyo sa se fè pridan ak pirat yo. Lè nou di fè pridan ak pirat yo, se pa sèlman moun k ap vòlè kontni moun genyen sou entènèt, men osi moun k ap pirate WhatsApp moun epi pou mande moun lajan sou non moun nan, moun k ap pirate Facebook moun pou mande moun lajan sou non moun nan, pou di moun nan ke nou kidnape entèl, voye tan kòb. N ap mande w pou fè pridans avèk jan de sistèm pirataj sa yo. E n ap avèti w ke live nou te fè an, Natcom pa t ba nou ase koneksyon pou n te veyikile live lan, nan sans pou n te veyikile l. Pou sa nou menm, nou pral pran de mezi pou n lage 2 videyo, e 2 videyo sa yo y ap kapab ede w. Menm lòske Digicel gen yon dezòd l ap fè la a tou, ki se yon pirataj ankò, Digicel pran yon sèl liy, li vann 2 moun li. Sa nou pral fè yon fason pou nou pèmèt ke segon e pèsonaj lan pou l pa kapab itilize WhatsApp avèk sim sa. Nou pral pèmèt ke ou sekirize sim sa, ou menm ki t ap itilize l jis aprè Digicel vann li an, pou ke ou pèmèt segond pèsòn sa pa kapab itilize WhatsApp avèk nimewo sa. E se la n ap mete fen nan videyo a, se senp ti prezantasyon sa nou t ap fè. Mèsi, yon lòt fwa nan yon lòt videyo n ap rankontre. Babay, tchaw tchaw.